Gon gwo bif ki eklate ant Ti Joe avèk Fantom. Akoz yon pòs ke Fantom te fè pou l te kore yon mizik ke li fè avèk Blondy Ferdinand, Fantom bay yon lis non atis selon li menm, li estime ki pa konn chante nan HMI lan. Misye te site non Ti Joe Zeny, Roberto Martino ak kèk lòt atis. Ti Joe ki te reponn misye pou l te fè l konnen gen yon gran diferans ant yon moun ki konn chante oubyen yon moun ki pa konn chante jan misye di l lan ak yon moun ki gen kapasite pou l ekri e tout sa moun sa chante e ke se li menm ki ekri l. Misye ale pi lwen pou l fè konnen ke gen atis ki gen bèl vokal nan estidyo, ki konn chante, men lè w mete yo fas ak yon piblik, yo pa ka anime foul la. Donk, anpil moun te pran agiman Ti Joe Zeny an, yo te kore l ak sa l di a. Aprè, Fantom ta pral vin di kèk pawòl ki deplase, ki ta pral fè anpil moun pa pran pa avèk sa misye ap poste yo. Misye fè konnen ke li menm, si l te gen yon pwoblèm ak Ti Joe, li t ap jere sa an gason, sa vle di gason pa konn pale anpil, se ponyèt ki mete pye. Misye fè konnen Ti Joe pa yon moun dekwa pou l t ap chèche fè it sou do l. Misye di yon pakèt pawòl. Bon, gen anpil fanatik Ti Joe ki pa kontan. Gen anpil moun ki di ke se egri, gen moun tou ki dakò avèk misye. Gen yon kote m dakò avèk Fantom, gen yon pakèt atis ki pa konn chante nan HMI lan vre. E ke nèg yo rive enpoze yo nan biznis lan. Nèg yo rive fè hit, yo fè kòb, yo montre kapasite yo. Sa a se vre. Men, sa m vle yon nèg konprann, HMI lan pa bezwen tout bagay sa a, mesye. Biznis lan bezwen plis moun okontrè. M panse twouve de moun tankou Blondy Ferdinand, tankou Florence, di m sa w vle, yo gon gwoup moun k ap swiv yo. M p ap dakò avèk Olivier Duret ki pale tankou s on nèg ki egri, san konte lòt atis tou ki sanse montre nan nivo ke nèg yo egri, donk yo gen pwoblèm le fèt ke nan moman an la tout moun se de Florence, se de Blondy y ap pale. Nèg yo gen pwoblèm paske medam sa yo anpeche pwomotè rive sou nèg yo. Sa m vle n konprann mesye, pwomotè an se yon biznisman li ye. Fòk li wè enterè l dabò nan yon atis pou l afiche atis lan. Di m sa w vle, si m ap fè pwogram mwen la, m pa ka afiche nenpòt ti atis bonda chire, nenpòt ti atis ki p ap ban m moun, ki p ap fè m rantre kòb mwen an. Medam sa yo ki gen anpil moun k ap swiv yo, gen anpil atis ki pwofite itilize vizibilite medam sa yo pou mete spotlight sou yo tou. Nan moman m ap pale la, mete Blondy Ferdinand sou yon track, mete Florence sou yon track oubyen sou yon pwojè, di m sa w vle, anpil moun ap gade w. Donk, se yon bèl atou pou medam yo, pou yo montre yon lòt fasèt, yon lòt kapasite yo genyen. M p ap dekouraje medam yo jan anpil moun ap fè l. Gen de moun k ap di medam yo pa atis pou yo. Men medam yo se atis yo ye. Yo gen anpil moun k ap swiv yo sou rezo sosyo. Yo gen anpil fanatik. Yo gen yon piblik dèyè yo. Si yon nèg ou egri, ou gon pwoblèm, ou gen pwoblèm ak medam yo, sa jere pwoblèm pa w. Afè di medam yo pa atis zanmi m, sa mwen p ap pran l nan men ankenn atis. Sa a m p ap dakò ankenn atis vin di Florence Blondy pa atis pou yo oubyen pa konn chante. Gen anpil moun nan HMI lan ki pa konn chante. M vle nou aprann ke gen anpil moun ki te kòmanse menm jan avèk Florence, menm jan avèk Blondy, ki te pi mal. M ankouraje medam yo pou yo pouse plis, pou yo eseye travay sou tèt yo davantaj. Si gen posiblite pou y al lekòl, al mete plis bagaj nan sa ke y ap fè a. Epi nan 2 3 jou, y ap rive enpoze yo nan biznis lan valableman.